Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Fanm Dayiti kanpe, tankou Tousen vanyan, pou nou reklame dwa n, ann di viv libète, ann di viv libète. Viv libète. Bon, premye mo mwen se pou ke mwen di yon gwo mèsi a Barbara, le fèt ke li te pran inisyativ pou ke li te òganize rankont sa nan ministè a. Fò n di ke lè ke nou t ap reflechi pwogram agrikilti pou ministè a, nou konnen ke nou pa ta ka fè l san skelèt, chapant ki kenbe peyi a, ki se medam yo. E se sa k fè ke mwen te chwazi Barbara pou ke li se pòt flanbo mesaj ke n ap lanse pou ke nou retounen nan agrikilti, nou mete pye nou solid, ke nou chanje destine peyi a. Mwen kontan ankò yon fwa, m ap di nou bonjou, m ap di nou byenveni nan Ministè de l'Agriculture. Ministè de l'Agriculture se lakay nou. E janm on jou wont pou lè m ap prezante m, pou m di ke m se ti nèg mòn, m se nèg ki soti nan fon peyi a, e gon fanm vanyan ki pèmèt ke m rive kote m chita la a, se madanm Dieuseul Jacques, e m kapab di ke se yon konbatan ki sou milèt chak semèn pral nan mache Basen Ble, pral nan mache Gwo Mòn, pral nan mache Sous Chod, ki pèmèt ke le mardi, le mercredi, le vendredi, 3 fwa pa semèn, ki pèmèt ke m rive la a. E san n pa bliye travay nan jaden, sekle, rekòlte, seche pwa, gade kochon, ki pèmèt ke jodi a m kapab rive la a. E m pa ta ka pale la san ke m pa wete chapo, mete chapo ba devan kokennchenn fanm sa a. E m panse sou tab la la, se yon pakèt madan Dieuseul ki la a. Ke se swa sa k ap travay nan sektè agrikilti, ke se swa sa k ap goumen nan politik pou chanje destine peyi a, ke se swa sa k ap ekri atravè plim yo pou pèmèt ke nou chanje reyalite sosyal ke n ap viv nan peyi Dayiti. 60 pousan moun k ap viv nan peyi sa, k ap travay, se nan agrikilti a ke yo ye. Se fanm, gason, nan tout tèt mòn nan peyi a, nan plenn nou yo, k ap travay. Lè w konnen ke gen plis ke 1 milyon chèf eksplwatasyon agrikòl, e lè w mete pou pi piti 5 moun pa fanmi, sa fè w apeprè 5 milyon moun pou pi piti. Sou 10 milyon moun k ap viv nan peyi a, se nan aktivite agrikilti a ke ou jwenn yo. E lè n konnen ke enpòtans medam yo nan aktivite agrikòl la, ebyen, kit nan pwodiksyon, kit nan transfòmasyon, nan komèsyalizasyon pwodui agrikòl, Enben, o nivo ministè de lagrikilti, nou mete yon plas espesyal pou medam yo, e se sa k fè ke tout chantye nou yo, pou pi piti, w ap jwenn prè de 30 pousan medam k ap travay o nivo de chantye ke nou ap egzekite yo. Ke se swa travo a wot entansite de mendèv ke n ap egzekite aktyèlman atravè tout peyi a, oubyen nan kanpay semans agrikòl kote n ap distribiye semans, n ap distribiye voucher oubyen m ta ka di koupon ki pou pèmèt ke moun nan resevwa yon koupon l al achte semans, ke tankou nou koumanse fè l nan Okay, ebyen ou pral wè ke medam yo gen yon plas espesyal. E sitou nan kad nou pran ANATRAF, yon Association Nationale de Transformation de Fruits, si w pral gade ansanm datelye de ke yo genyen aktyèlman, ebyen ou pral jwenn gen 5 atelye, se apeprè 100 pousan medam ki ladan l. Lè n konsidere ke 2008 nou wè ke nou pran 4 siklòn, 2010 tranbleman de tè, 2011 si w pran kantite siklòn ke nou pran, e 2012 ou pral wè ke nou pran omwen Isaac ansanm avèk Sandy ki ravaje tout sa n te fè. E n ka di ke ministè de lagrikilti te kanpe non sèlman pou pèmèt ke kriz ki t ap genyen nan peyi a nan mwa de septanm, kote nou te kreye djòb atravè peyi an pou pèmèt ke rantre lekòl lan te kapab fèt, sitou nan milye riral, ki te anpeche ke ou te kapab gon kriz ki te kapab rive depi mwa septanm, debi oktòb. E batay ke n mennen pou ke apati de novanm, desanm, nou fè yon kanpay pwa e an menm tan nou distribiye anpil bouti patat ki pèmèt ke jodi a, nan mache nou yo, ou pral jwenn ke, ebyen, omwen patat ke nou pwodui nan peyi a, se vre gen anpil moun ki petèt pou yon rezon ou lòt pa konsome patat, men ou pral rann ou kont ke gras a jefò ke nou fè antre novanm e fevriye, ebyen ou pral rann kont o nivo de tibèkil yo, ebyen w ap jwenn patat yanm sou mache a. Nan sans sa, se gras a travay ke medam yo fè, se gras a travay ke kominote ayisyèn nan fè ki pou pèmèt ke jiskaprezan nou ap kenbe e n ap goumen pou ke nan 3 pwochèn ane sa yo la, ebyen nou arive devlope yon lòt sistèm de pwodiksyon agrikòl ki pou pèmèt ke, ebyen, nan zòn nou yo, non sèlman moun yo jwenn dlo pou yo kapab fè manje, men an menm tan tou, chèche plis envestisè ki pou vin envesti nan agrikilti nou an. Bonjour tout moun. Mwen menm se Muscardy Linda Volmar. Mwen se fanm nan Nò, spesyalman Kap Ayisyen. Kesyon ke m genyen pou minis Jacques Thomas jodi a. Etan done ke nou wè efò ke ministè agrikilti ap fè nan tout depatman yo pou akonpanye agrikiltè yo. N ap mande minis lan, èske li pa genyen, li pa prevwa yon plan estratejik pou l entegre plis fanm nan devlòpman agrikòl dirab? Mèsi. Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Ann Ayiti kanpe, tankou Tousen vanyan.